Èske ou te konnen dimanch ki ap 30 jiyè 2023 a, nan legliz kote Reveran Pastè Remy Belizaire ap dirije, se yon sware tèt pati, yon sware gala, kote gen yon gwoup ki rele Fondasyon Delivrans ki lanse yon pwogram pou kapab ede jèn yo, pou yo kapab dekouvri talan yo. Ap gen anpil salmis k ap la, paske ap gen konkou chan, ap gen plizyè gwoup k ap la, ap gen anpil prim pou moun sa yo ki pral patisipe nan pwogram nan. Èske w gen kat ou deja? Sèlman w ap peye 200 peso pou kapab ale nan pwogram sa a, e avèk 200 peso sa a, w ap manje, w ap bwè. Ap genyen adorasyon e louwanj, ou pral beni nanm ou. Ap gen gran konferansye ki ap la, yo pral trete yon tèm ki di la sexualité et la Bible. Ap genyen anpil gwo pawòl ki pral pale, ki ap fè kè nou kontan anpil. Bat pou nou pa rate randevou sa a. Si w poko enskri, ou kapab rele nan 809 454 86 17. Ap gen yon adorasyon nan yon dènye dimansyon. Chema gentan prepare pou yo kapab al depoze. Ap genyen anpil anpil prim. Menm si w pa t premye, menm si w pa te dezyèm, w ap jwenn yon prim kanmenm. Paske yo ap vini egzakteman pou yo kapab ede w. Randevou a se 5 è aprèmidi ata 10 è diswa. Notre cher révérend Évêque Louis Etienne gentan prè ansanm avèk tout gwoup moun sa yo, yo gentan prè pou yo kapab vin lanse gwo pwogram sa.